cheri, li pa t soti a telefòn. A zanmi l yo te soti, m pa konn sa l genyen, n ap tann li. Enben, li pa t sot ak telefòn, se ou menm ki sitirèz, se ou menm ki sitire li la nan lakou a. Ou konprann byen? Antouka, kòm m te gen yon pawòl ansanm avè Milo, prete m telefòn nan pou m ka rele Milo. Lonje telefòn nan prete m. An bon, telefòn nan ap sonnen. Alo, Milo! Di m non kote w ye la? Kisa w di la bon? Bon m voye w Milo ou pa vin kote m pou di m kenn anyen kisa k ap pase, kouman kouman w ka fè di m ou lakay ou? Ki moun ki te di w ale, ki moun ki te ba w lè pou w te soti nan travay la? W ale ou pa pale ansanm avè m sèlman w leve w ale. E sa m te voye w fè a? Di m non. Gade Milo, m pa nan yon pakèt pale ansanm avè w. Ban m di w, si se lakay la ki enterese w, ou mèt rete lakay la. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. M ap jere yon fason pou m fè ti travay yo ki genyen an. Ou tande byen? Ou mèt rete lakay ou. M revoke w. Lakou a pa lakou manman w ansanm avè papa w. Ou tande byen Milo? Se travay w ap travay. Si w ap soti ou sipoze pale ansanm avè m di m w ap soti. Ou tande byen? Pa gen pwoblèm, ou pa gen dwa pou antre nan lakou ankò. Ebyen oke. Ap fout ranse ansanm avè moun. Cheri, poukisa w pale di ansanm avè jeran konsa? Pou yon senp ti bagay konsa pou w ap di tout bagay sa yo yon moun k ap travay avè w. Lè yon moun ap travay avè w, e pa rete l rete avè w, e travay l ap travay ansanm avè w. Ou sipoze pale yon fason a moun nan pou l konprann ou. Kòman w fè ap pale di ansanm avè l konsa? Shaïna sòti, l ap vini. Mami, kisa m gen la? Sa papa w la k ap pale anpil nan tèt mwen konsa, pitit. Pou Shaïna k sòti k al fè spò, li poko vini, li tonbe ap pale anpil, pale anpil nan tèt mwen. Mwen, mouche sa, m prèske m santi m pa kapab avè l. Li pale twòp nan tèt mwen. Men nou pa bezwen ap diskite konsa paske Shaïna avèk zanmi l yo sòti l al fè espò l ap vini. Enben gen lè ou menm m wè depi m pale, depi m pale, gen lè ou menm ki chèf lakou a, m wè depi m pale nan lakou a ou fò di ou menm ki chèf, m fin fè yon bagay w ap pale anpil. E, ann ale m al fè yon bagay anndan an. M ba w la, e ni ou pa ka antre nan lakou a ansanm avè Milo la nan lakou a. M revoke Milo, m revoke, m revoke nèt. E rense veso sa yo tande pitit mwen. A wi papi. Ok pitit mwen. Mwen m pa konn kote m t ale m t al anmase sa mwen menm mwen franchman se pat poutèt 2 timoun mwen yo 2 pitit fi m yo mwen lè konsa m te gentan vire do m lontan m ba l kay la mwen menm mwen m ta fi atè sa fè m pale twòp nan kay isi a mwen menm. Depi wè l fin bwè kleren, e sou mwen pou l vin pase kleren an. Si timoun yo m regrèt sèlman k fè m pa ba l kay la deja. Bon, ki lè l fè la menm? Li fè lè m al chanje m wi, m al benyen, m pral soti. Nonm sa fè m pale twòp isi a. Dasha, w ap lave veso? Wi manmi. Anben ok. Gad figi nèg la non, m pa ka wè sa nan kay la. Ou mèt pale, m se mwen gason kay la, sa m fè a m fini. M revoke m fini. Ey Angie, m wè m byen sonje Nachka wi. Li di m li prale li pap tounen ankò non, m byen kwè li pap tounen ankò, li pral nan peyi. Kisa? Anbyen m pèdi zanmi m nan mwen. A ki moun m pral mache kounya? Ah ou konnen nap tou fè lonfra, nap tou fè zanmi ankò ou konnen. Ah genlè e sa, mwen fòm ta nan lòt kolòn paske lòt mesye ap chagren wi. Menm lè. M pèdi fanm sa konsa. Menm lè manman m pa dakò m fè zanmi, men nap chèche yon lòt zanmi ou konnen. Pandan nap mache nou ka rankontre yon bon ti zanmi nou fè. Oh wi, nou te ka jwenn youn ki ka ban nou pi bèl konsèy. Oh wi. Angie, fò n al wè ti mesye yo. E pa manti menm, fò n al chanje nou wi. Oh wi. Men, si m al lakay mwen, manman m pap kite m tounen ankò non, sa kisa n ap fè la? Anben n al chanje lakay mwen. N al chanje rad lakay ou? Wi, n ap fè lonfra. Ebyen ok. Nou pral wè ti mesye yo, lè m al lakay mwen, li va fè manman m fache. Bagay, fò n al wè ti mesye yo. Wi, mesye, lòt ti patnè a pral chagren wi mesye. Nachka ale, li pap tounen. Wi, l ap tris wi, li fèk rankontre fi a, li gentan ba l nimewo telefòn li. Kounya pou l wè l ale, li pap janm tounen ankò. An, ebyen ok, ann ale, m al chèche rad lakay mwen. E kot mesye yo menm? E tout fason ke nou pral chache kote yo ye menm, m pa konn sa m vle di w. Ah, m pa wè nèg yo non, m pa konnen, fò n tcheke Tito, m pa wè lòt patnè m nan menm, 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 menm non. Ebyen ok. Ebyen, de tout fason ke menm, nou pa konsi fè rechèch konsi ke pou nou wè kote, pou nou wè Tito, m pa konn sa m vle di w la menm. Wi, m pa wè Jislove menm, fò m chache nèg yo, men m pa konnen, w ap tcheke Tito nan baz la. Ebyen ok. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Tito, sa k gen la? Sa k gen la menm? M pa wè w menm non, sa k pase menm? Sa k ap fèt menm, m pa wè w non. Di m non, di m non, di m non, sa k pase, sa k pase, sa k pase menm? M wè w tris, m wè w tris, sa k pase, di m non, di m non. Ou konnen menm ti dam nan w sonje menm m t ap pale avè l la menm, manmzèl ban m nimewo l men l al Ayiti, l al jwenn fanmi li, li pa janm retounen ankò menm, sa fè m tris anpil menm. Sa w ap di la? E m renmen manmzèl anpil wi. Depi kilè sa fèt sa menm? Sa fè plis ke yon semèn wi menm. Oh oh, men sa fè w tris konsa la wi menm. Pa mwen manmzèl blòdè menm. M tris anpil blòdè. Mwen menm m t ap pale a medam yo, yo te di m dezole, e m renmen youn ladan kanmenm wi menn, m renmen youn ladan kanmenm, jan l ye a fò m gen youn ladan kanmenm. Pa dekouraje. Li te mèt se 100 pou m mete, men fò m gen youn ladan paske m renmen yo kanmenm. Pa dekouraje monchè, pa dekouraje. Pa dekouraje, mwen menm pa m nan ale, m tris, m pa konn sa pou m fè. Wi, just m poze m. Ah men sa w ap fè kounye a, w ap chache yon, fò w chache yon lòt, fò w chache yon lòt touswit menn. Bon, chache yon lòt pa fasil menn. Zòn sa ou wè la, e pa fasil pou jwenn yon ti fanm non menn. Si w gen yon ti fanm ou bezwen nan zòn sa la menm, m pa konnen menm frè m. Ou p ap jwenn, li difisil. Mwen menm tout fason jan l ye a, l te met manch mwen m ap mete sou mwen, fò m jwenn youn kanmenm patnè. Bon, mwen m pa abitye pote manch mwen, m sot oblije m poze l. Sa Bondye, sa Bondye sere pou mwen, m al jwenn li. Non, mwen fò m jwenn youn paske medam yo di m dezole, medam yo di m m pa gen. M pa ka jwenn yon fanm nan kanton an. M ap gade pou mwen, li te mèt se manch m ap mete sou mwen jan l ye a, fanm mwen renmen an patnè m. Pa gen nèg ki ka fè m pa pran l non, e pou mwen pou l ye kanmenm wi. Si l vle yon nèg, nèg la ap oblije mouri wi pou m gen fanm nan. Ou pa bezwen pote manch blòdè. Sèl sa w konnen mete talan w, mete talan w epi met pawòl nan mouda medam yo. Ki koz w al pote manch sa? Ou pa pote manch, ba medam yo pawòl anpi tèt fre. Pase medam yo, medam yo ap trip sou mwen menn, medam yo, m al pale avèk medam yo, yo di m non, dezole, bagay kòmsi, apre sa m wè lòt mesye, m wè w ale ou menm, m wè w bon, m wè Jislove ale, m wè Jislove bon, m pa konnen sa k pase, m wè Baby ale, m wè l bon, m pa konn sa k pase, mwen menm ki fè m ale m wè m pa bon, m pa konn si se fòm tèt mwen medam yo pa renmen, mwen fò m bon lan, fò m bon ladan kanmenm, paske m renmen. Non blòdè pa m, gason w ye, mete pawòl sou ou, met talon w deyò, ba medam yo pawòl, ou konprann, met ba medam yo pawòl, w al. Ebyen men de tout fason ke wè nan lavi, banm diw, lavi di w kouri, li pa janm di kote wap mennen w, ou konprann sa m vle di w la. A paske pa kòmsi tankou panse, kòmsi kite estrès pote w ale pou wap panse avèk de seri bagay sa yo, ou konprann sa m vle di w la. A paske toujou kòmsi ke met nan tèt ou, kwè nan tèt ou, kwè nan esperyans ou, ke demen si Dye ve, lavi a ka vin pi bèl pou ou, ou konprann sa m vle di w la. A paske pa reflechi, pa panse anyen, paske se blòdè pa m ou ye menn. Men aktyèlman ke èske kòmsi ke ou konnen gen de se bagay ou konnen blòdè a blòdè ou konprann sa m vle di w la men èske pat gentan kòmsi tankou pa egzanp tankou ou konprann nan bagay ou konnen. Blòdè pa m pat gentan goute non mwen m pa janm renmen bay manti m pat gentan goute non se pou tèt sa tèt mwen fè m mal menm m pat gentan goute non m pa renmen pale manti si m te goute m tap di m poko te goute non. Tout bon. Epi ou fè erè blòdè pam. Banm diw, a ke ou se swa ke fi ke wap pale ansanm avèl, depi kòmsi ke li ke li diw wi ke nou renmen, pa kitel reflechi de sa blòdè pam. Menm kote li diw wi ke nou renmen, menm kote a tou, ou konnen, ou konn sa pou fè monchè. M konprann bèl pawòl ou di se vre, bèl pawòl ou di se vre, mwen m pa te m pa tap pale avè manmzèl pou te konte pou m te kouri, mwen tap pale avè manmzèl jòs pou nou te rete pou nou fè vi nou, ou konprann. Yow baby fòm rele Jislove kanmenm. Men de tout fason ke menn fè rapèl menn. Ou konnen kot mesye yo ankò. Yeah. Byen rele mesye nice. Fè apèl. Michael. Apèn m sot fè spò la mesye, m rive lakay la la, fòk m ta fè yon bagay wi pase lòt moun yo sòti. Bon, m kite mesye yo laba, m fè 2 jou m ap pale ak yon ti dam m poko ka bon, sa k koz sa menm? M pa konn sa k koz non paske 2 jou, èske se fanm ayisyen ki bon konsa, ayisyèn ki bon konsa oubyen kòman? M pa konnen sa k fè sa paske m gen 2 fwa la m rankontre ak manzè m pa ka bon sou li. Pase m kite nèg yo m pa konnen. Tito li menm menm ak gwo manman sa m wè l ap pale ansanm avè l la tèt chaje. Mwen m mens deja m pa ka pran yon gwo nèg, yon gwo fi pou m ka pale ansanm avè l. Tèt chaje. Bon fòk m fè yon bagay la pou m ka manje wi oubyen. Oh telefòn mwen ap sonnen wi. Oh wid lari a wi. Yo! Sa k gen papa? Apèn m rive lakay mwen, ou menm ou gentan rive? Ou poko rive, kisa Tito genyen? Kòman, tifi a t ap pale ansanm avè l la, li kite kote a l ale? Tèt chaje, ebyen, ki zen ou pral ban mwen an? Sa vle di ke ou pa gen anpil minit fòk m vin kote w. Bon, apèn m rive, men m poko pran anyen non menn. Men m ap vini kòm nou rele m paske nèg baz nou ye, fòk m koute prensip nou, si nou bezwen m fòk m vini. Enben m ap vini. Fòk m ale kote misye kanmenm wi paske sèl mayo m gentan retire sou mwen, ban m pran lòt mayo sa m met sou mwen la pou mwen ale. E sa yo menm menm menm. Jan Tito t ap griyen dan l sou mwen oh. Li gen fi, li gen fi. Fòk m al kote nèg yo wi. Fòk m ale kanmenm wi. Adan solèy kòman solèy cho. Hola. Byen? Ok. Li pap bon. Tem fòk m ale kote nèg yo. Oh! Mesye la nou kanpe? La nou poze. La nou poze nou la. Apèn m rive lakay la ou pa wè rad mwen, sèl pant mayo m retire sou mwen wi frè m. Sa w te gen, sa w gen. Apèn ou konnen m sot fè spò ansanm avè nou. Nou menm men nou gentan retire bay nou. Se sèl pantalon. Sa k pase? A pa nouvèl mwen pran la frè m. Tito tonbe atè, fanm nan ale, m tande l al nan peyi l, pa gen Tito ankò. Sa w di m papa? Sa k gen? Kounye a Tito e kouraj l ap pran. Tèt chaje. E sa k pase nèg? Sa k pase? Monchè, dam nan ale l al jwenn fanmi li Ayiti men sa ke m apri kòmsi m pa konprann. Bon. A men pou chache yon lòt moun. E pa sèl mwen k atè. Kòm se bon blòdè m ou ye men, kòm se zanmi m ou ye, pa ri menn, pa ri. Non fòk m ri paske jan m wè w tris la, si kote goute yon bagay menm ou te mouri. Just sa w pral fè, w ap ede m blòdè a monchè, w ap ede m. Ou ka jwenn yon grenn kanmenm. Bon, ou konnen mwen menm si m piti an mitan nou, m pa pè chay, n ap ka jwenn kanmenm. Ebyen m konte sou ou nèg. E laponyèt nèg yo pral bat laponyèt sèl. Bon, ou konnen mawozo ye deja. Non, mwen avèk Tito kounye a nou menm kote. M pa konnen li menm ki pou degaje pye mwen m ap degaje pye m. Non men ok m dakò. Men pou degaje pye w kounye a. Ok, bon bon lajan mwen. Bon m di w, lavi se yon istwa. Ou konprann sa? Lavi se yon istwa. Pa janm kite, pa janm kite kouske pwoblèm, tribilasyon pou l te w ale. Pa reflechi, pa reflechi avèk tèt ou. Sa di kouske, toujou kouske gen esperyans avèk tèt ou, demen si Dye ve, w ap jwenn anpil menm blòdè pa m. Mwen k pè nan mwen, tande. Bon ou menm menm pito w te bèbè wi pase ak de kè sa frè m. Non, non, pa gen pwoblèm. Ou te bèbè wi. Poze frè m konsa blòdè pa m, ou konprann? L ap pran kouraj. L ap pran kouraj. Ou pa konnen w ap fache pou tout tan sa w fè lakay la? L ap fache kanmenm paske l te di m pa rete deyò men kounye a m sòti m chanje rad nou pral pase bò misye. Ebyen sa w pral di kounye a? Ban m al lakay mwen avan. Si ou prevyen ke manmzèl ale gratuitman Oh, se sa k gen la. Manmzèl pa konn. Bonswa cheri. Bonswa cheri. Nou bèl wi medam. Nou bèl medam. Oh, mèsi. Kontan wi medam, m wè nou bèl anpil la wi. Mèsi. Mezanmi. Kale fresh nou. Tèt chaje. E kote m sonje kilè nou t ay fè spò a paske apèn m rive lakay mwen, mesye yo rele m kote zanmi w lan? Ah manzè ale. Li pa m pa kwè l ap vin ankò non l al nan peyi. Paran l mande pou li l ale. Tèt chaje. Nou pa chagren pou li? Oh nou chagren wi. Manzè te tèlman bon nan baz la. E vre? M ta swete nou chache yon lòt oubyen? Chache lòt la pa fasil non fò n jwenn yon moun ki sensè. Vrèman? Dakò. Mwen menm mwen pa chagren nan baz la paske mwen ki pat genyen mwen ki te dezole nan baz la. Ou te dezole? Ya mwen avèk ti Tom nou menm kote kounya nap flannen nou nan lari a nou pral fè gwoup nou nou te pou n flannen pou n chache pa nou an kounya. Gen m pale w silvouplè. Mwen mande w yon favè silvouplè, m pa konnen kòmsi ke si w ap ka jwenn mwen sa silvouplè, mwen t ap mande w yon enfòmasyon. Men m pale kòmsi ke pou ta fè mwen wont nan panse pa w paske mwen menm se yon gason kòmsi ke depi yon fi fè mwen wont, jis ke kòmsi mwen imilye avèk tèt mwen, ou konprann nan mezi la. Mwen ap mande w yon bagay silvouplè, èske w ka kòmsi ban mwen nimewo telefòn w silvouplè? Ou te mande m nimewo sa, lè m te nan nimewo a, sa ka ba ou. Men pou kounya m Mesye Gago ap pran sou tifi a. Respè m pou li, m ka Gago ap pran. Wi. Mèsi. Dakò. Mèsi. M ta swete ke men èske ou panse ke mwen menm m ka kòmsi ke ba w apèl? Mèsi. Dakò, yon lòt fwa. Kounye a se mwen. Oh my God! Ba nou China, silvouplè. M sonje ke m te pale ansanm avè w, m pa konnen, paske m te mande pou m al lakay ou, ou te di m pa vin jalou anpil. Lakay mwen l ap difisil pou ale wi. Ou ale lakay ou deja? Non m pa al lakay mwen non, m ret kay zanmi m nan, m al chanje rad lakay li a. Ou konnen si m al lakay mwen, manman m p ap kite m sòti. Kounye a m ale kay zanmi m nan, pou m te ka pase wè mesye yo nan baz la. Ou konnen zanmi m, lòt zanmi m nan ale. M panse m ta pral pase di nou sa kounye a. Sa vle di papi w p ap fache? L ap fache kanmenm wi. Nèg sa tèlman jalou. M pa ta swete ke li mete w deyò nan kay la, menm si ke l pitit ou depi ke ou pa nan lòd, l ap fache avè w. Li p ap fè sa, l renmen m anpil, li ka fache, li ban m pinisyon. M pa ta swete zanmi pran tèt ou. Non, zanmi p ap pran tèt. Ou konnen m vrèman renmen w anpil, m pa konnen si sa deranje w pou w ka mennaj ansanm avè m paske mwen vrèman apresye w, ou atire m anpil lè w ap mache. Mennaj? Wi. M pa konnen, pou le moman non. Poukisa? Pou le moman m pa kwè m vle mennaj pou kounya. M pa konnen. M ap panse sou sa. W ap panse sou sa? Paske m vrèman apresye w. Ok. M ale, m p ap ka rete non paske paran m ap tann mwen. Kòm ou te ban m nimewo w, m ap ekri w nenpòt lè oubyen m ap rele w. Dakò. Dakò. Ann di yo n ale. Ale medam. Li n ale yo lòt lè. Bye bye medam. Yo menm, ti fi a m sot pale ansanm avè l, m toujou poko jwenn yon bon repons. L ap ban m pawòl. Ou poko jwenn yon bon repons? Wi, pase li di papi l jalou. Èske ou konnen kay ki devan an pase li di m papi l jalou anpil? Monchè. Ou rekonèt papa l? M rekonèt papa l. Se blòdè pa m ou ye, m ap kal montre w kay la. Vrèman? M ap montre w kay la. Enben nenpòt lè, lè m bezwen, ou pral avè m devan kay la pou m wè kay la. M ap jere sa. Men ou pa konnen ou, èske papa l jalou anpil? Eh papa l jalou anpil anpil blòdè pa m. Mwen m pa gen kòb paske m pa pòv non men se malere m ye. Pase m pa pòv, se malere m ye, men ou konnen, fòk ou mete w yon sans. Si moun nan renmen m, m panse ke e pa paske mwen malere a wi li pa renmen m. Monchè, se pa pou keksyon de malere pòv non, se met talan w deyò, e pa pou keksyon papa fanm nan jalou non, met talan w deyò pou gen fanm nan tande frè m. M ap montre w kay la tande, se blòdè pa m ou ye. Nèg sa w tande yo rele pè Zaza sa nèg pè Zaza sa si w rive lakay li patnè se nèg ou ka annik wè l ou kouri kite kay la pase nèg sa se tèlman mechan depi l gade w atè w gen dwa kouri kite kay la san w poko wè moun nan kay la pase nèg sa se tèlman bon e ou menm ake pase mwen w te rele ti grenn ou an sa w regle menm ou deja bon pase nou pa nou te tou pre m la m tande pale w. Tann, tann, Alex, ban m di w sa k pase. Yon fi, kilè w konn se, kilè w konnen ke ou bon sou yon fi menm? Hein? Bon, konn a ki pòs ou konnen ke mwen gen pou m fè aktyèlman la, mwen gen m al fè yon eksperyans avèk tèt mwen. Yeah, mwen gen kòmsi ke mwen menm m al fè eksperyans avèk tèt mwen. Sa m pral fè la, wè, mwen menm m pral envite w, m pral di konsa ke pou sòt ansanm avèk mwen pou n al sou plas, pou n al kòmsi pataje ide nou a, ou konprann mezi a, epi menm kote a tou, epi. Respè frè m. Ou konprann? Mesye m lage m wi frè m. Yes love. Anben ok. Men sa m di w la m di w ka fè Zaza si w rive w gen dwa wè ou annik rive w wè kay la. Pa okipe nèg ka pale met jènjan w deyò tande papa. Pase pè Zaza w gen dwa pa wè moun ou wè kay la si w gen dwa kouri pase yon nèg ki frajil anpil. Pawòl n ap bay mesye. Anben ok jis love. Kote kote manman Shaïna li pa wè soti pou lè banm pitit mwen. Kouman e ou menm menm ki kouche a ou pa soti pou leve pou al chache pitit mwen ban mwen ki soti depi yè. Ou leve ou pran kabann ou piye la sou li. Dim non. Genlè e mwen, genlè lèl tap sòti a. M konn lèl tap sòti a te e mwen menm avèl ta di l tap sòti kòm ou pat ka di l pa sòti mwen e sou mwen wap vin nève kounya. Map fè w kite m repo m wi men map gade kote m wè demwazèl ou a pou ou deyò a epi lèl vin la tou lap jwenn avèm tou. Merde. M pa gen pwoblèm ansanm avè w pitit mwen m bezwen mwen menm. Mwen menm son timoun son timoun map fè map fè ledikasyon li. Pita mwen an al fon ti pwomennen avè papa w. Dakò papa. Ou konnen m koumanse granmoun, e pou kenbe m byen wi, m pa tonbe. Mezanmi epa Shaina metem pa janm antre toujou Bondye papa l metem cho m paka chita nan kay la Bondye gad on pwoblèm pou mwen non kounya Shaina menm kilè lap antre nan lakou sa poul banm on lapè ansanm avèk papal la kap nwi tèt mwen konsa. Oh Shaina kounya wap vini Ou soti depi tann dat sa ou pa janm antre genlè lè w mande m pou soti a al fè spò ankò m pap kite w ale non. M te soti m al kay zanmi m. Bon Shaina epa w chanje rad non kote w jwenn rad sa k sou ou a Shaina. Kay zanmi m nan m te pase m chanje rad wi. Eh Shaina chak jou a on kalite zanmi m kwè sa on lòt zanmi w t ale nan fè spò la kounya w gentan gon lòt kote lòt zanmi w nan. Sa e zanmi lòt ti dam nan kote ale kounya li pa la ankò sa e zanmi m ti dam sa e zanmi m li te ye kounya nou ale. Kounya m tap pale w kon zanmi de chong kounya ou chache yon lòt ki pi rèd kap mache toutouni, a vre? Men manmi moun nan la ou pa ka tou ap pale nan figil la pou ap dil de chong, mete rad sou sa pa fè moun de chong konsa. Wa sonje m pale w Shaina, m di w konsa mòd zanmi sa yo m pa vle yo pou on jou wap wèl wi, wap di m te konn pale w, lè wap wè sa lap twò ta pou ou. Ah manmi moun nan pa gen anyen, met rad kout pa ka fèl. Men mwen ou vin ou pa menm salye ti dam nan menm t ansanm avèm nan e you wap you wap pale. Jan l abiye a m pa mete w abiye konsa mwen menm. Kounya talè l kòmanse al ba w rad lakay li pou mete, kounya talè l pral fè w mache toutouni konsa tou. Ah manmi sa pa anyen, rad pa e rad ki sou kò e pa li menm ki fè w de chong nan e kè w ki fè w de chong. Ebyen antre a zanmi w nan non epi tou ou pral jwenn a papa w paske mwen menm avè l nou tèt anba lakay la la e ou menm ki pral ranje kay la paske m tèt anba avè l lakay la la. Ann ale ann di. Mezanmi timoun malèkile m pa konn sa pou m fè avè yo. Ou pale timoun nan maten ou pale l aprèmidi l pa janm. Pita wè Shaina m ap wè kote m wè l la wi paske depi yè m pa wè m pa wè pitit fi m nan. Li pa vin anvi wè sè m nan tou wi. Wap di wi pita wè. M anvi wè l bon manman li lage l fè sa li vle. Non epa w konnen kouman fè w kenbe pye papa w. Li e pòz libètinè libètinè li pran. E pòz libètinè. Depi m pale manman an menm manman an pi move pase mwen. Oh Shaina kòman moun lakay ou ye konsa yo pale lèd. Wi pitit, ni manmanm ni papam. Nou rive. Pitit mwen map tann li la m pap sot deyò baryè a non ou tande nap kanpe tann li la. Ok papi. Oh rete ann di men papi m wi. Oh pitan mwen. Papa. Epa oh papa non bon ou te soti ansanm avon fòm rad avèk ki rad ou vini la. Epa m pèdi pitan mwen an woy.